Lè m te piti, mwen te reve vin yon sikològ. Mwen te reve vin yon edikatè. Lè m te piti, m te reve vin yon agwonòm. M te reve vini yon enjenyè. M te reve vin yon pwofesè. Mwen te reve vin yon senatè. Lè m te piti. M te reve vin yon achitèk. M te anvi vin yon gwo mekanisyen. M te reve vin yon avoka. Lè m te piti, m te reve vin yon doktè. Lè m te piti, m te reve pou m te yon etnològ. Lè nou te piti. Nou te reve vin yon pakèt bagay. Tout rèv sa yo tonbe. Lè reyalite yon jèn k ap viv Ayiti vin frape nou fò. E pa kite chans pou nou ankò. Men, pou jenerasyon k ap vini an. Èske w ta swete se menm reyalite sa yo ki te pou li? Politisyen ann Ayiti sèvi ak mizè nou. Yo pa janm mete nou nan lis priyorite. Yo ba nou zam pou nou detwi tèt nou. Yo pa janm ankadre nou. Nou pouse do nou kite peyi a. Yon kòb tankou kòb Petwo Karibe a te ka mete n sou ray devlopman. Pou jenerasyon k ap vini an pa konn kochma sa a. Ann kòmanse mande gouvènman peyi Dayiti depi jodi a. San kanpe. Kot kòb Petwo Karibe a? Kote kòb Petwo Karibe a? Kote kòb Petwo Karibe a? Kot kòb Petwo Karibe a? Li poko fin depanse. Li poko fin depanse. Li poko fin depanse.